Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen rantre lakay ou avèk ti videyo sa. Non pa mwen se Claude Avena, pou moun ki pa konnen. Enben, jis avan m rantre nan videyo a, m ap pwofite salye tout moun ki abòne avèk chanèl sa, tout moun ki pral abòne e tout moun ki toujou pataje, like e kòmante videyo m yo. E pou m pa mize twòp avèk nou timoun, mwen pote yon ti resèt pou nou, sitou medam yo. M konnen anpil nan medam yo, lè yo pral gen règ yo, oubyen lè règ yo fin ale se yon pwoblèm. Ebyen jodi a m di fòk sa fini. Avèk Claudia mezanmi fòk sa fini. Ebyen mezanmi mwen genyen 2 fèy la mwen pote pou nou, pou lè règ nou pral vini, pou lè l fin ale pou nou bouyi l pou nou bwè. Ok medam yo. Ebyen men 2 fèy yo, men yo. Anpil nan nou ayisyen nou konnen sa a se koray, sa a se boul dimas. Fèy sa yo, yo vrèman bon pou lè règ ou pral vini avèk lè règ ou fin ale pou bouyi l pou bwè. Enben, kisa w ap fè? W ap pran 2 fèy sa yo lè règ ou pral vini, w ap mete l bouyi. W ap bwè yon tas chak maten. W ap fè l 5 jou avan règ la vini. E w ap kontinye fè l 5 jou aprè règ la fin ale. Depi lè règ ou vin sou ou pa bwè l. Lè l pral vini pou bwè l. Depi w remake l vini, pa bwè l. Lè l fin ale mezanmi, ou wè l byen ale, li fin dekrase nèt, w ap bouyi l, w ap bwè l. Chak maten mezanmi, chak maten. 5 jou avan règ ou vini e 5 jou aprè règ ou fin ale. Piga nou di m pa t ban nou resèt la byen mezanmi, paske mwen menm se konsa m toujou fè l. 5 jou aprè règ mwen. E 5 jou avan règ mwen vini mezanmi. Paske li vrèman bon. Si règ ou lèl vini li vini boul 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 sa ap edew anpil anpil paske m te konsa se li menm ki edem mezanmi. Paske m raplem an 2018 mezanmi se yon mizè pou règ mwen te vide. M gen grann mwen ki te toujou bouyi te sa pou mwen chak maten se sak te edem mes amours. Ebyen mwen deside fè ti video sa poum ede lòt jèn fi parèy mwen ok mes amours pa bliye janm di nou fèl anvan règ nou vini 5 jou avan 5 jou aprè nap bouril nap bwè on tas chak maten mezanmi piga nou dim pat ban noul byen paske m pran le swen poum ban nou ti video a byen paske tout sa map fè m renmen fèl avèk tout mwen menm avèk yon amour Pou nou pa di ke nou te pase sou chanèl la, oh, madam nan te ban nou yon resèt ki pat bon, ki pa sesi oubyen l pat byen esplike nou. M pran le swen pou m esplike nou l byen mezanmi. 5 jou avan règ ou, 5 jou aprè règ ou. W ap bouyi l, w ap bwè yon tas chak maten mezanmi. Tanpri silvouplè, fè l jan m di nou fè l la. Ebyen se te yon reyèl plezi pou m te pase la avèk ti videyo sa. Pa bliye, mwen di nou sa rele koray, sa rele boul dimas. Ebyen, mèsi bokou avèk ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral like, ki pral kòmante, ki pral pataje. Pa bliye mezanmi, pataje l bay tout jenn fi ki nan kontak ou. Ok mes amours, merci beaucoup se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avèk ou. Merci, m renmen nou anpil. Bisous.